Vin kwit yon ti lalo chèch ansanm avè m. M pa renmen pou m wè lè m ap manje lalo timoun pou l bout bout. M renmen pou lalo m fen. Si n ap gade bèg sa m achte li, m peze l. Lè w wè lalo an vini tou chèch, e sa pou nou fè timoun, peze l pou nou ka kraze l. Pa kwit li. M pa renmen lè l kwit kòmsi w wè l tankou yon gwo bout bagay sou diri. Si n ap gade sa k poko peze ansanm avèk sa k gentan peze an, e de bagay diferan. So, nou konnen akoz se pa moun pa m ki te voye l pou mwen, se te achte zanmi m nan te achte l pou mwen. So, m pa fè yo konfyans, m pral lave l anvan, paske m pa konnen si yo lave l. M pral lave l, koule l nan anpil dlo pou tout sa ki ladan l yo ka rete anba dlo an. Espesyalman pou sab, paske nou konnen yo fè cheche e pou vann, so m pa fè l konfyans. Si n ap gade m ap montre nou la, ou peze l nan men w, jis pou kraze l pou l pa bout bout, paske m rayi m wè m ap manje lalo, m ap gade bout lalo an. Ok, si n ap gade la, m pa gen abitid fè l konsa non. Se paske se pa moun ki pote l pou mwen, se achte m achte l. M pa konnen si yo lave l oubyen si yo pa lave l. So, kounye a la, m ap pase dousman pou m ka pran l, pou m ka lave l, pou m al mete l nan dlo cho. Ok, so mwen menm lè se manman m ki konn voye oubyen moun pa m, m just tou mete l nan dlo cho paske m konnen yo lave l, li pa pran sab, yo mete l bon kote, but m lave l pou m al mete l nan dlo cho. Nou wè sa m ap di nou an ki fè m pa fè l konfyans. Ou wè cheve ladan l. Kamera pa vle fokis pou nou wè cheve an. So, nou wè. So, si n ap gade lalo an pa anpil. Kounye a m ap mete dlo cho ladan l. Se avèk menm dlo cho sa, m ap tou toufe l tou. Timoun, m pa konnen pou nou, but mwen m bon anpil nan kwit lalo chèch. M ap pase kiyè ladan l pou tout ka pran dlo cho an. Si n ap gade jan lalo a gentan mòlòlò kò l la. Dlo cho, se rezilta lalo chèch, ok? So, pa t konn sa. Kounye a m ap kouvri l pou van pa pase ladan l. Apre sa, m ap tann vyann mwen fini pou m ka al toufe l. Ok, si n ap gade la, timoun, kote fanm Latibonit yo, moun ki konn kwit lalo yo, moun ki pa konn kwit lalo yo tou, si nou wè, gen anpil moun ki di, mwen menm m pa bezwen lalo chèch. Lalo chèch se konsa w kwit li, ok? Si n ap gade pou nou wè la, kounye a e toufe m pral toufe l, lalo an gentan sanble ke li gentan kwit, ok? So, m pral toufe li pou yon bon ti tan, epi m ap fè talè. Apre yon bon ti tan, timoun, men rezilta a. Ouf, lalo sa tèlman gou. Ok, pou ou menm ki pral di poukisa m mete sitwon, mwen renmen mete sitwon nan lalo paske m pa renmen lè lalo an gen sant lalo. Epi, m renmen pou lalo m gen yon bon ti piman ladan pou l pa rebitan lè m ap manje l. Si nou gade lalo a, timoun. Lalo an pa anpil, se yon ti bagay tou piti paske se sèl mwen ki t ap manje l. Timoun mwen pa manje l. Yes, gen anpil bagay ou pa wè sa m te ajoute, bè, ti magi, tout bagay sa yo nou konnen yo deja. M senpman te bezwen montre nou kòman pou nou kwit lalo chèch lan pou li vrèman mou, espesyalman lè w lage l sou ti graten diri a. Oh my God! M anvi manje lalo a pi rèd toujou, timoun. Sou kisa w t ap mete l? Diri oubyen mayi?